Avan m kòmanse, m ap di nou pa bliye abòne w. Bonswa zanmi m yo, se zanmi w Dorothy ki vini pou pataje avèk ou yon lòt videyo. Nan videyo jodi a nou pral fè yon sòs pwa blan ki genyen vyann bèf ladann. Sonje abòne, m ap mande w pou abòne si se premye fwa w gade. Ou menm ki abòne deja, mwen di w mèsi. Ou menm ki fèk vini, m ap di w byenveni. Ou menm ki te la deja, rete lakay ou. N ap epise ti vyann nou ke nou fin lave. Sa yo se epis ke mwen netwaye, mwen itilize ladan ni. M fin netwaye vyann nan, kounye a m ap epise l pou m al mete l bouyi. Lè l fin bouyi pou m ba l koulè pou m mete l nan pwa m nan. La a m ap epise vyann nan. Zanmi m yo, m ap di nou like videyo a silvouplè lè nou gade, ok? Pataje avèk lòt zanmi pou nou kontinye kreye pou ou. Jodi a n ap fè yon sòs pwa blan, yo rele li kasoulè, ok? Se kasoulè. Pwa blan sa a, si w fè l bay boubout la, mari, mennaj, si w potko gen bag la, w ap pran bag la. Pa gen pa ba w bag la la menm. Tèlman sòs pwa sa a se yon sòs pwa ki gou epi pa gen pa renmen, ok. Si se premye fwa w bay pwa sa a, ou poko gen bag la, ou mèt kwè m. W ap tou pran bag la. La m ap epise vyann mwen an, m mete tout engredyan ladan ni, m mete yon ti adobo, m pa mete sèl, lè vyann nan bouyi m goute, si l manke m a mete sèl, ok. Paske w konnen adobo a gen sèl ladan l. M pral mete l bouyi. Kounye la, sa se pwa m nan ki fin kwit. M te lave l, m mete l kwit. M pa mete ankenn epis ladan l paske w konnen pwa blan. Men ni. Kite l byen kwit konsa pou l byen kraze. Answit, ou blende pwa w la pou fè sòs pwa a. Ou mete l nan blendè, ou blende l si se pilon, ou fè sa w vle ladan li, ou pase l nan paswa, epi pou w kontinye avèk ti manje w la. La m fin blende pwa a, ok, kounye a la m pral epise l pou m mete l bouyi. Mwen mete yon ti pwav blan ladan l, si se lòt pwav nwa w genyen, ou ka mete l tou. M mete pwav blan. Mwen mete lay an poud. Si w gen lay, ou pa gen lay an poud, ou ka pile lay mete. Mete bon kou lay paske m renmen lay nan manje. Mwen renmen pran gou lay la nan manje a. Ok. Kounye a m pran yon moso piman dous, m mete jiwòf ladan l. Si w vle ou ka mete piman bouk ladan l tou, ou ka pike l nan piman bouk la. Sa se krèm kokoye, se avèk li m ap sèvi. Si w gen kokoye nan mamit alo, ou gen kokoye, ou graje, tout bon. Mete yon ti bè lili ladan. Mentenan m pral mete pwa m nan nan dife pou li kapab bouyi pou m ka kontinye sòs pwa a. Pwa m nan kòmanse bouyi la, m ap pase kiyè ladan, pase kiyè a tout anba bonm nan pou l pa kole, pou l pa boule. M pa vle pwa m nan gen gou boule, m pase kiyè a tout anba bonm nan. M goute l, li gen sèl ase. M pral mete vyann nan ladan ni. Sa se vyann mwen an ki fin bouyi, ki rive nan yon dimansyon li bouyi. M pral pran nan dlo vyann nan, m lage nan pwa a paske m bezwen l seche vit pou m fini, ok. M pran yon ti dlo, m mete nan pwa a. Mentenan nan chodyè m nan, m pral mete yon ti gout lwil pou m kite l fin bouyi, pou dlo a seche ladan l, epi pou l kapab fri. Pou epis la fri ladan l, se epis la ki fri ladan l nan ki pral ba l koulè. Sa se epis la ki fin, ki fri, seche, m pral wouze l a yon ti dlo pou m kab bay vyann nan koulè. Se konsa m bay vyann koulè lè m ap fè sòs tou. Ok. Ou pase kiyè a nan chodyè a, ou fè vyann nan fwote nan chodyè a pou l ka leve epis la. Ka detenn ladan l ki te gentan fri a. M met yon ti dlo ankò. Lè m fin la, m pral jis kite l de kote. Lè pwa a kòmanse bouyi nan yon dimansyon, m ap sèlman mete l nan pwa a, m pa gen anyen ankò m ap fè. M p ap mete anyen nan manje m nan ankò. Vyann mwen fin pran koulè, pwa m ap bouyi. Lè l rive nan yon dimansyon, m ap mete li nan pwa. Yo rele sòs pwa sa kasoulè, ok. Sa se vyann mwen an, ou gade w ap wè kòman l pran bèl koulè mawon. Ok, m p ap kite ti sòs sa fin sèch ladan l paske m pral mete l nan pwa a. La, vyann mwen an prè. Sa se pwa m nan. Ok, li gentan bouyi nan dimansyon sa la, m mete vyann nan ladan l. M gentan mete vyann nan ladan l, m panse m te limen kamera, m pa t limen l. Ok, se sèlman m pran chodyè a, m retire vyann nan ladan l, m mete l nan pwa, m pa mete dlo, m pa mete anyen ankò, m pa mete epis, anyen ankò. Men chodyè a, m te lage yon ti pwa ladan l pou m te kapab dekrase l, pou m ka pran tout krèm vyann nan, epis la ki te nan chodyè a. Kounye la, m pral kite pwa m nan bouyi jiskaske l bon. Men sòs pwa m nan ki fini la, se li menm ki pral ba w bag la si w potko pran bag la. Pwa m byen près, byen bèl, wè li? Byen près. Lè w fè sòs pwa, ou sipoze sou kote a, w ap gade, w ap wè graten pwa, krèm pwa sou kote a, ou sipoze gen, gade dèyè louch mwen an, w ap wè. Pwa m nan près. Menm dèyè louch la gen krèm pwa. Kounye a m ap mete l nan bòl pou w ka wè prezantasyon pou m fè thumbnail. Pwa sa a, lè m di w li gou, ou mèt eseye l, ok? Si w poko konn fè l deja lakay ou, m pa konnen. Men se yon pwa m renmen anpil e m kwè tout moun ki bwè pwa sa a ap renmen l paske li vrèman bon. Mete ti vyann ladan l tou. Si w vle, ou ka mete bouke pèsi ladan tou. Mwen menm, m pa t gen pèsi, m tou fè l san li. Sa pa deranje li, pwa m nan toujou gou. Men sòs pwa m nan byen près. Lè w mete pwa sa sou diri ou, l ap byen tache, pwa p ap kouri kite diri a. Se pa sòs pwa k ap kouri di bare anba. Kote w mete l la, l rete la, ok? Men pwa a sou diri a. Wè li? Li byen tache nan diri a. Boubout la pa ka pa mande w krèm pwa. Epi lè l fin manje tou, l ap mande w si pa gen ankò, ou mèt ba li ti kal ankò. Rebise l. Byen chita, m pase pran l sou kote pwa a, wè, men krèm pwa a. Men krèm pwa a. L ap mande w krèm pwa, ok. Ok, sa se te ti sòs pwa nou an. M swete w enjoy videyo a. Pa bliye ban m yon like. Pataje avèk zanmi, fanmi. Jan m di w la ankò, sonje pou bay boubout la pwa sa si l poko ba w bag la pou l kapab tou prese fè sa, pa gen betize la. Ok? Se bay bag la. Ou pa ka fin bon bon pwa konsa pou w kenbe bag ou nan pòch ou. Se bay bag la. M swete w enjoy videyo a. Like, pataje avèk zanmi. Se te zanmi w Dorothy. N ap tounen pou yon lòt videyo ankò. Bye!